eksprime legal menm jan ak tout moun. Men ann rete nan dosye Blondedy e ki bloke entènèt la. Blondedy fè 1, si nou vle ripòte live la, kòm e sa nou tap fè. Tout fanatik Blondedy yo, Blondedy bloke live la. La m pral pale de ou, moun sal. E si nou rale dosye Blondedy ki rantre nan lakou Repiblik Dominikèn, kòm si yon jèn fanm, ou gon fo bounda nan mounda w, kounye a la ou pran 2 ti jèn gason, 2 ti inosan, ou pran yo ap fè fè kaka pou ou. Kounye a lè w ap gade D-Perfect, sa l ap fè a pa, kòm si, tande byen sa, m te di dosye sa deja. Lè w gade D-Perfect, kòm si ou wè se yon ti malere. Lè w gade D-Perfect, ou wè se yon ti malere grangou. M te di sa deja. Lè w gade D-Perfect, ou wè se yon ti malere ki soti nan dènye, nan dènye klas la. Nan dènye klas la, ou wè se yon ti malere grangou. Kounye a, lè w pran Blondedy, kounye a pou w pran D-Perfect, pou w ap fè l fè tout vye djòb sal yo. Kounye a, m ap gade Blondedy ki t ap jwe, pa menm gen 20, 30 moun. Kounye a, li pa menm di D-Perfect non, se de Anthony l ap pale. Kòmsi li bliye D-Perfect, l ap pale de Anthony. Kounye a, èske kounye a kijan D-Perfect santi l? On ti vakabon, on ti moun sal podyab, se kòmsi Ayiti chaje mizè. Kounye a, lè w ap gad, tande, la e dimanch zen l ye. La e pou yo ripòte cho a. E m ap ban nou travay pou n fè. Ripòte l m ap retounen ankò nan figi nou. Bann moun sal. Ripòte cho m ap retounen nan boul figi nou bann moun sal. Alò kòmsi dosye Blondedy nan lakou Sendomeng, wi Blondedy ede peyi a, wi Blondedy fè bèl studio an Ayiti, wi Blondedy al fè bèl studio nan lakou Sendomeng, wi Blondedy s on moun ki ede peyi a. Men lè w ap gade Blondedy nan nivo de mizik, se pi gwo fatra biznis mizik bay. La e mwen k ap pale mesye, yo rele m Jimmy Danger. Lè w gade eta Blondedy, se pi gwo fatra biznis mizik lan bay. Lè w gon fanm ki kwè nan fè bòz, lè w gon fanm ki kwè nan ranse, fè grimas, epi 1, nou asepte w, ou mete bounda nan mouda w, ou gon vye fo bounda kanmenm pou menm. Depi w rale yon vye epeng la yo peze bounda w l pete. Nou pa janm anmède w avèk fo bounda. Blondedy gon fo bounda ki pa menm pou li nan mounda l. Nou pa janm di w anyen. Sa vle di moun sa yo, biznis sa, èske nou ka kite l konsa? Pou kiyès k ap dirije l? Se yon ekip moun san talan, fo bounda mache jape, fè bòz. Èske biznis sa, lè m t ap mennen m te konn fè bòz? M pa t menm konn sa k rele bòz. A vle di lè m fè Afrik Japon, Afrik Japon, nou meyè li fou, e pa bòz m te fè. Se talan m ki te mennen m kote, nan peyi sa yo. Lè m fè Bèljik e talan Jimmy Danger k mennen m. Bon kounye a, lè w pran fanm tankou Blondedy, wi Blondedy pa lèd. Blondedy s on bèl fanm. Blondedy s on, men tande byen, Blondedy se moun ki pi sal, pi kokorat, pi grapyay. Paske ou pa ka. Pou modèl bèl fanm sa, ou, yo, tande byen. Jan w vann tèt ou e konsa yo resevwa w. Paske ou pa ka fè vi w ap fè bòz. Paske bòz la gon lè l pap mache ankò. E sa m ap di a la, si man, e manzè la, manzè sou fo paj, se li k ap ripòte w yè cho. E menm staff drama sa k ap ripòte cho a. M pa gen anyen avèk Blondedy. Men si w fin depanse tout kòb sa nan mounda w, ou refè bounda w. A vle di kounya la bagay la se mizik li ye. A vle di Blondedy fè l li avèk Manny G, li pa mache. Blondedy pran Manny G pran lang, mete djòl nan djòl Manny G, li sòti mizik la, anyen pa mache. Sa vle di ou fè l deja. E m kwè bagay la e talan li ye. Lè n ap gade Blondedy, mwen m pa gen anyen avè l, m pa rayi l, m pa gen ankenn pwoblèm avè l. Mwen m gon grenn pwoblèm avè l, sa l ap fè a l pa bon. Ou pa ka se yon jèn fanm, ou kwè nan bòz, ou kwè nan yon vye bagay ki pa egziste, ou kwè nan yon vye bòz ki pa egziste. Sa vle di, bòz la la, li la pou yon ti tan, fè bri, aprè sa kisa ankò? Anyen ankò. Kounye a ou pa ka pran 2 ti inosan, ou pran 2 timoun w ap fè yo fè grimas. A vle di kòmsi dosye Anthony, dosye Anthony, dosye D-Perfect, e nouvèl ki vin jwenn mwen, Anthony pa nan fanm. Dosye ki vin jwenn mwen, Anthony, ou mèt kouche toutouni bò kote l, misye p ap menm kanpe pou ou. Anthony se grenn nèg Rutshelle te dòmi toutouni bò kote l wi, misye pa menm kanpe pou Rutshelle non. E Rutshelle depi w grate anba vant li l ap ba w koupe l wi. Rutshelle se grenn fanm nan biznis sa la, depi w grate anba vant Rutshelle, ou grate anba vant Blondedy, ou deja demare yo. Sa vle di moun sa yo, se anba vant yo pou de grate. Ok, ok. Grate anba vant Blondedy, ou grate anba vant Rutshelle, se menm fatra yo. E menm travay sa moun sa ap ba nou pou jèn gason demare kraze yo. Men non sans, Blondedy pi mal ke Rutshelle. Rutshelle gen dwa chwazi yon nèg li renmen, li kraze avèw. Men Blondedy li menm pou fè buzz, nenpòt sal jwenn lap demare. E dosye Blondedy a, e lè w gade Blondedy, nou wè Blondedy son moun, e nou wè son moun ki te ka fè w dekè. Lè w ap gade Blondedy, Blondedy te ka fè w dekè pou l okipe timoun. Kòmsi, lè w pran, kòmsi, lè w fin pran D-Perfect, kounye a ou pran ti Anthony, on ti inosan. A di Blondedy se dekè l ap fè. Blondedy se timoun l ap okipe. Kounye a, lè w pran D-Perfect pwodyab, k al goumen, kòmsi, e premye bòz m wè k pa mache wi. Se mwen Blondedy se premye fanm ki fon bòz, bòz la pa soti la, soti la rive la. Paske ou pa ka fon bòz pou ap pale de ah wi di, di kite sa di. Kounye a D-Perfect gon vye fake linèt nan zye l, D-Perfect gon vye linèt Alibaba nan zye l ki kòmsi, e kòmsi tout sa k sou D-Perfect gen fake wi. D-Perfect poko janm janm gon bon rad ki bon sou li. La e mwen kap pale. Tout sak sou D-Perfect se fake. D-Perfect Blondedy poko janm bon Blondedy pou tèt li pa janm gon bon rad sou li. Blondedy pou tèt li pa janm gon bon rad sou li. Tout sak sou Blondedy e fake. Kounye a li pran malere a podyab, ti malere grangou a, D-Perfect. Ti malere gran. Kounye a map gade nan èpòt, kiyès kap trennen malèt Anthony, kiyès kap trennen malèt Blondedy se D-Perfect. Kounye a se la montre w men men nan ki nivo grangou a rive an Ayiti. Men kòmsi, men nan ki nivo on nèg nou ka atann de li, yon nèg ki gen talan, yon nèg tankou D-Perfect ki gen talan, kounye a pou nou wè D-Perfect se malèt misye ap trennen. Kounye a poukisa, poukisa pou vye rès tenis, Kounye a pou vye rès mayo fake, vye rès Gucci, Alibaba. Kounye a, men, men nan ki nivo biznis sa rive. Bon, e pou nou ripòte live la. E pou nou ripòte live la. Se pou nou ripòte Oye Show. Paske kounye a la, lè w rale yon fanm tankou Blondedy, kounye a ou pran 2 timoun sa yo, ou mete yo nan chanm, ap fè kreye masisi pou ou. E m di nou sa deja, Anthony pa renmen fanm. Anthony pa renmen fanm. Sa vle di Anthony, m plis kwè Anthony kraze D-Perfect ke Blondedy. La se mwen kap pale, m pa nan voye moute. La se mwen kap pale. La m pa nan voye moute, m plis kwè Anthony kouche. La mwen kap pale mesye. La m plis kwè Anthony kouche. Anthony kouche D-Perfect ke Blondedy. Sa vle di Anthony zewo nan fanm. Anthony zewo nan fanm, Anthony e masisi. Sa vle di e masisi madivin ki rete ka fonksyone nan otèl la. Am la mwen kap pale, mesye tande byen. Isi a la kap pale la, Anthony se masisi, Blondedy se madivin, D-Perfect se masisi. Sa vle di anndan otèl sa la, e pa de kout, e pa de kout bagay ki tap fèt. Blondedy mache ak tout fo afèl anndan sentil, mare nan senti ap tape 2 nèg sa yo. Blondedy mache avèk tout fo afèl ap tape 2 mesye sa yo. Mesye sim manti e pou nou vin demantim. Sim manti la e pou moun gen grenn nan mouda yo la vin demantim. Sa vle di Blondedy tape ni Anthony ni D-Perfect. Avèk tout bri ou wè D-Perfect ta fè a la, Anthony plase avèk D-Perfect. Anthony se mennaj D-Perfect. E dosye sa yo, nou te kite yo pou dimanche. Anthony se mennaj D-Perfect. Anthony kraze sak rele D-Perfect e Blondedy kraze Anthony. E se pa Anthony k kraze D-Perfect. Lè si m manti e pou n demanti m. La mesye tande byen. La m pa nan voye moute ankò. Isi a la ki se Oye Show. E isi a la ki se Oye Show. Mwen menm la m pa nan voye moute ankò. E sa m ap di a la e m kanpe dèyè l. Sa m ap di a la m kanpe dèyè l. Alè kòm di dosye bòz sa, se pi vye bòz. Se pi vye bòz Blondedy fè. Se pi vye bòz Blondedy fè sou Facebook. Se pi vye bòz ki pa sot la rive la. Kounye a, m ap gade kounye a biznis mizik sa la. Kounye a, n ap gade biznis sa, men nan ki eta l rive. On moun ou pral sot yon mizik, tande, ou ka rayi Rutshelle, ou ka di sa w vle de Rutshelle. Rutshelle gen dwa gen defo pa l, Rutshelle gen dwa cho. Men Rutshelle gen talan. Rutshelle gen dwa eklè. Rutshelle Blondedy, depi w grate anba vant yo w ap demare yo. Rutshelle Blondedy, depi w grate anba vant yo, ou deja demare yo wi. Ou ka di sa w vle. Medam sa yo chaje defo. Rutshelle Blondedy, depi w grate anba vant yo, de a koupe. Non, lè m trè serye. Medam sa yo, depi w grate anba vant yo, ou deja demare yo. E sa vle di kòmsi dosye k ap mennen la, e dosye Blondedy a.